Ye, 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 nou konn sa l ye deja, se Gwo Tann TV Show, se show pa w la, e se show ki pa ret avèk show. Mezanmi, nou konn sa l ye deja, minwi an, m gentan mete pye deja, mezanmi, tout moun bòn ane 2019, siksè, pwosperite. So, nou konn sa l ye deja, nou di God la mèsi pou tout sa li te fè pou nou e pou tout sa l ap kontinye fè pou nou, tout sa n te fè nan 2018, but pa bliye, pa bliye, nou gen pou nou kontinye avè yo, nou fè yo, ki potko fini, ki te inacheve, nou gen pou devwa, pou volonte e bòn volonte pou nou akonpanye, pou nou ka push yo. Paske gen bagay nou pat fin fè nan 2018, nou mande pou 2019 la, pou nou menm pou nou ka mete objektif nou an men epitou pou nou ka avanse avè l. Mezanmi, tout moun bòn ane, Gotham TV Show, mèsi pou tout moun yo ki sipòte Gotham TV Show, ki te fè tout 2018 la, ki t ap subscribe, ki t ap share avè nou. Mwen ap mande pou moun yo kontinye fè travay la, ede Gotham TV Show. Paske Gotham TV Show pa ka sou pye san nou menm, san èd nou, nou menm subscribers yo, san nou menm ki moun ki souskrip yo, ki ap ede Gotham TV Show avanse. E ankouraje Gotham TV Show e pou Gotham TV Show ankouraje pou ane 2019 la pou nou gen plis moun k ap swiv nou. Pandan ke pou nou gen plis sijè, pou nou gen plis bagay pou nou broadcast. Deja nou di Bondye mèsi. Deja anpil fe datifis, gen moun ki gentan fete l deja. Mezanmi, one love. On sèl lanmou, on sèl kè, nou tout se Ayisyen. Dayè, nou pa gen diferans. One blood. An nou met tèt nou ansanm mezanmi pou nou viv ansanm. Sa ki pa renmen lòt, ou konprann renmen lòt, pa kite ane a chanje. Mwen menm mwen pa renmen sa lè moun nan se lè ane a mete pye se lè sa moun nan ap di e ane a pral chanje banm kouri rekonsilye avè l. Ane a pral chanje banm al legliz. Non pa gon kesyon de sa. Pa chanje pou ane, men chanje tèt ou pou ka viv byen pandan tout ane. Se mesaj sa m gen pou nou. Dayè m pa renmen sa, se pa lè sa pou n al legliz, se pa lè sa pou nou priye, pou nou di mèsi Bondye. But n ap di Bondye mèsi pou tout sa l fè pou nou. But nou di Bondye mèsi pou tout ane a l te kenbe nou. Paske gen moun ki pa t gen chans konprann ki pou te viv, gen moun ki lòt kote, sou kabann lopital nan fèt, bon chak moun plizyè kote, gen moun ki p ap viv tou, ki sese de viv. But kanmenm n ap di Bondye mèsi. Chak fwa nou gade moun sa yo, nou wè tèt nou, kòman n ap viv, nou pase yon ane byen san pwoblèm. But nou gen pwoblèm, but nou pa t gen pi gwo, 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 gwo traka te rive nou nan vi nou, but nou gen ti pwoblèm, nou te rankontre difikilte, sa fè pati de lavi. Men, toutfwa nou menm, nou viv, n ap siviv, e Bondye ban nou lavi, nou di Bondye mèsi, paske gen moun ki gen lavi ki sou kabann lopital. Paske sa se yon gras Bondye fè nou tout. Men se pa pou di yon gras, yon mal Bondye fè lòt la, non. Jis se yon eksperyans moun. Paske chak moun ou wè yon malè rive w lan vi a, yon pwoblèm, ou rankontre yon difikilte, se jis pou sa ka fè de ou menm yon moun, ou ka plis konprann vi a. But se moman moun nan, se sou kabann lopital pou ane sa chanje sou li a la. But lòt ane l ap di men kòman m te ye, sa s on temwanyaj. Chak moun gon temwanyaj, chak moun gon fason. Sèlman nou di Bondye mèsi pou nou menm. Nou gen pou nou temwanye tou. Sou kabann lopital aprè pou aprè yon ane pou nou di nou te malad. Men kounya ane sa nou pa malad. Bon se konsa vi a ye, tout moun pase ladann, ou konprann, tout moun pase ladann. Sa vle di vi a se konsa l ye. Mwen menm tou mwen te pase ladann tou. Gon epòk mwen te malad nan yon fen dane e m te ka menm mouri men Bondye te ban m lavi. Men konprann sa m ap di w la? But nou menm, pafwa lè yon bagay rive nou, sa fè de nou menm yon moun. Se jis pou aprann nou, li ka teach nou, ban nou leson. But se pa yon imilyasyon, se pa paske Bondye bliye nou, paske pa gen anyen m pa renmen lè moun ap di se volonte Bondye, volonte Bondye, e Bondye, Bondye, tout sa k fèt. Bon, pouki tout sa k fèt mal se volonte Bondye? An nou di sa, se pa volonte. Bondye pa ta renmen mal pou nou. Just sa rive, li rive jis pou nou aprann nan vi a, de konprann. Paske vi a, li fè pati de pozitif e negatif. San vi, san, si gen lavi fòk gen pozitif, negatif. Fòk gen kè kontan, fòk gen moun ki fache. Fòk gen moun k ap kouri, fòk gen moun ki chita. Se sa ki lavi. Ebyen, yon siksè pou nou pou ane a deja. E an nou di yon ane 2019 deja. Gen nou tout pral fè siksè. Nou kwè nan sa. E nou kwè nan sa. Bondye avan tou, la lwa datraksyon, e jan w kwè l la, se konsa l ap ye. Mezanmi tout moun, bòn ane 2019. Pa bliye 2018, sa nou te gen nou pa t ko fin fè, e kontinye, kontinye, kontinye avèk sa nou te potko fin fè ki te inacheve nan 2018. Pase kounye a nou nan 2019. An nou met tèt nou ansanm, an nou viv tankou frè ak frè. Frè ak sè ak sè, e frè sè tou sa, ou konprann, an fanmi, an kominyon, menm lè nou pa gen menm sinyati, menm non de fanmi, but nou tout nou sèl, nou ye nan mond lan. An nou met tèt nou ansanm, an nou avanse, nou di Bondye mèsi pou sa, e nou ann mete tèt nou, pa kite ane chanje w, men chanje pou ka chanje tèt ou san ke ane a pa chanje w. Ane pa ka chanje w, si ou menm ou pa chanje tèt ou. Se pou chanje tèt ou pou ka wè dè ane avèk chanjman yo, evolisyon w ap genyen dè ane, de ane an ane. Se konsa bagay la ye. An nou mete tèt nou ansanm pou nou viv nan linyon, lapè, nan trankilite. E Bondye avè nou, e Gotham TV Show avè nou, nou menm nan Gotham TV Show. Mèsi. Bòn ane, bòn ane 2019. Mèsi bokou. Alright.